Santi m fyè dèske w bò kote m, cheri. Waw. Gade mwen mesye, fon ti vire m. Waw, gade fanm mwen genyen, Jezi. Cheri, sa w panse de makèt la nou prale a la? Mwen menm m p ap achte Bonsoir demoiselle. Bonsoir jeune homme. Prestige non, mwen m pa ka bwè Prestige. Ah cheri, ou pa ka toujou achte Prestige, mwen menm lè gason ap bwè Prestige. Ah cheri, mwen depi m bwè yon grenn mwen m sou. M ap achte yon kès Seven Up pou m met lakay mwen m bwè mwen. Bwè kontantman m sa lòs ou. Ah poukisa w renmen m? Poukisa? M pa ka di w men w konn rezon an deja. E ban m di w cheri, kisa w ap bwè an palan de sa pou m achte met nan frijidè? Kòman kijan m ye an? Ou rekonèt mwen? Non, sa ka rive ke m te wè w sou wout la, m jis mande kijan w ye. Kijan m ye? Ou pa menm, s on moun ou pa rekonèt, ou pa abitye wè m, epi ou just mande m kijan m ye, ou kanpe m sou wout mwen. Ok, brèf, ban m di w. Ou prese anpil? Wi, m vrèman prese. M ka akonpanye w? Akonpanye m poukisa? W ap ban m sekirite? Wè. W achte byè? Oh, byè? A m pa nan byè a cheri. Jamè. M konnen m pa bwè, m pa byè bwè, m pa byè bwè. Non, m pa renmen sa. A m pa bwè. Oh. Ay, bèl timoun tankou m pa te kwè ke ou kapab mache nan lari a sèl. Moun tankou w pa ka ban m sekirite. Ah, pa di sa cheri. Ou pa konnen m. Ou pa ka di ke m pa ka ba w sekirite? Èske ou konnen m? De menm pou ou menm, m pa konnen w tou. Bon, ou kòmanse pale twòp la. Silvouplè, si w te ka fè yon ti vire vizaj ou. Poukisa, cheri? Si w vle pale avè m, fè yon ti vire vizaj ou. Tou le misye pa janm ka jwe. Oh, hey, gade yon patnè mesye. Gade yon nèg pa janm wè. Oh, piti sa la monchè. Wi, oh, madanm mwen, banm tap di w la, eh. Ah, monchè, bon, m gon lòt meti m ap lage pou ou. M pap ka lage sa nan men w la, paske m pa marasa. Ou fòkè, man. Kòman? Ah. Ah, monchè, e blòdè m ye. Non, monchè, man, m te la byen chen la, man. Ah, monchè, e pa. Woy, kite m ale tande, paske mwen menm m pa gen tan pou m pèdi, ok? Poukisa, cheri, silteplè, si se pa. Mwen pa gen tan pou m pèdi. Ou genlè panse se yon enpav parèy ou k kanpe la. E n ap rekwaze ankò oubyen si toutfwa ke w ale? Sa depan. Ok, dakò. Monchè, kolòn mwen. Kòman? Bon, sa m son dat piyèt mwen menm. Dat piyèt jamè, monchè! Men m pa vle pran ti maladi a, baz. Ou pa sipoze bo lan fanm non. Ou pa konnen m jalouz. E pou ti kanpe la nou, dat m pa wè nou. E mwen. Ou pa konn kot kay nou ye? Oh timoun, nou wè m pa menm la menm, m tèlman pa gen tan. Nou pa janm vin wè m yon jou. Nou menm menm nou gen tan nou menm. Oh ti. M al travay, m pa gen tan, ou wè menm lekòl la semèn sa yo m pa tèlman. Ki bò w al travay la? Oh, sa vle di m pa gen dwa al travay? Ok manman, ok, ok. Timoun ti tèt zen, ti tèt zen. Ban m zen an, ban m zen an. Ou konnen mwen renmen kot zen chita. Oh, oh. Talè m. Sa k pase menn? Ah, ou konnen menn, n ap vire. Se pa janm pa bèl timoun. Ah, mwen, pa de mwen, papa. Fadè, sa k gen menm? Timoun ti tèt zen, ti tèt zen. Ban nou zen an. Oh, sa n gen la? Kòmsi e sa nou t ap fè? Kè m cho, kè m cho, mwen menm, kè m cho. Ey, timoun, ban m ban nou, ban m bay bagay la jan l ye a. Di l non. Talè m sot kwaze yon ti enpav nan wout la, timoun. E wè pou n ta wè. Tan ti nèg la tèlman gen kras. Kras menm. Li pa bwose. Ou ta achte yon pat avèk yon bwòs pou li. Timoun, ban m di nou. L ap pale de fanm nan. M oblije di l vire tèt li wi. Oh, pou sa menm. Sa l gen ladan l, sa l gen ladan l, sa l gen? Li tèlman ap ban m kalòt. Bon, m oblije di l vire tèt li paske li t ap two dispoze. Moun konsa e fijèl pou yo manje. Ah, mèsi cheri. Ou ta achte yon pat a bwòs pou li? Timoun, se yon bagay enkwayab. Premye fwa m wè mèvèy sa. Genlè l fè plis ke 1 an la janm bwose dan l. Mèsi. Ou pa ta lage l konsa. Woy, san filtè timoun, san filtè. Antouka, nou prese sista, n ap pale. Enben ok. Oh! Ou sot fè jalouzi pou premye kou. Ah, gen rezon. Yo, ou gen bèl zanmi papa. Fadè, Fadè, yo, sa k gen menm? Santi la menm. Wi, se menm. Fadè, Fadè, sa k gen menm? M pa mò menm, sa k gen menm? Oh, Fadè, sa k gen la? Fadè! Vin la! Cheri. Fadè! Cheri. Fadè! Cheri. M lage pye m. Bebe. Cheri. Cheri. Fadè. Cheri. Fadè. Cheri. Si. Nèg Adèl pa menm bon non menn. Nèg la sot kote soti l vin la menn. Se twò fè move zanmi. Kote l jwenn a vye moun sa yo menm? Kyèt mesye. Cheri. Cheri. Fadè. Cheri. Fadè. Cheri. Fadè. Cheri. Mesye. Ou menm menm. Ouvè je w m pale avè w menn. Ouvè je w m pale avè w. Li tèlman fè move zanmi, li tèlman fè move zanmi. Ouvè je w m pale avè w. Sa vle di menm, ki jan de zanmi sa ou fè menm menn? Gade nou chita nou relax nou ap pale menn. Ki jan a zanmi sa yo menn? Hein menn? Kyèt menn. Se pa janm fè bon zanmi menn. Yo, ou konn sa k genyen menn? Pwochèn fwa menn, lè moun sa ap vin kote w menn, mwen yo fè yo bwose dan yo menn. Oh oh. Cheri, Kyèt mesye. Ou konnen nou pral nan makèt la an ok baz. Ah. Nou pral nan makèt la. Fè m chonje m achte yon pat a yon bwòs pou m ka fè misye kado. Wi, se enpòtan cheri. Paske yon moun pa ka di m pou bouch li gate nan eta sa. Ah cheri, bon m ap evite sa. Ou menm jèn gason k ap gad videyo sa a, pran sa kòm yon leson. Fò w konn ki tip de zanmi w ap fè. Wè sa k sot rive yon jèn gason, kote ke li fè zanmi an, men li pa konn ki jan de moun moun nan ye. Sa ka rive jounen jodi a, ou gen jèn ak kò w, men ou gen maladi ou pa janm al ka doktè pou konn ki maladi ou fè. Ou wè jan n manke tiye jenn gason sa? Ou menm, si w renmen videyo sa, like li, pataje l nan tout gwoup ou ye, epi tou voye al abòne. Mèsi, se aktè pa w la, reyalizatè pa w la, Father G is the best, ATP Prod ap travay. Mèsi, bizou, ak tout fanatik mwen yo.